kontinye pwone Okap pwòp. Ayiti se peyi palmis. Nou gen palmis lan nan drapo nou. E nou pa gen pye palmis sou plas Okap la. Ti plas sa a te ka menm jan ak ti plas Okap la. Sa pa ni dezyèm vil, ni twazyèm vil, ni katriyèm vil. Donk, nou sipoze egzije plis vrèman. Nou sipoze egzije plis. Ti plas sa a, yon kote trè lwen, ki se nan Chili, nan nevyèm, dizyèm rejyon. Li pa nesesèman dizyèm vil ki pi bèl. Men ti plas sa a nou te ka genyen l Okap. So, pwone Okap pwòp, nou te ka genyen l Jakmèl, nou te ka genyen l Pòtoprens, Fòlibète, yon ti plas konsa. Poukisa li pa t ka pi bèl? Se paske nan peryòd fredi, ou pa wè moun ladan, anpil moun. Men, nou ka egzije. Wi, nou sipoze endinye nou. Nou sipoze endinye nou. Okap bèl, pwone Okap bèl, nou mèt kontinye pwone Okap bèl. Men mande yon ti plas konsa. Ti plas konsa, Okap. M ale Okap. Ann kontinye egzije, ann kontinye egzije. Yon ti plas konsa. Ou konprann? Avèk anpil pyebwa, men pyebwa yo ka plante kounya la. Li pa janm twò ta. Pye palmis, bon, ou te ka di sa, se Ayiti. Paske tout pye palmis sa yo. Ok, m pa pale anpil. M pale twòp. Men ann kontinye egzije, ann kontinye egzije ankò yon fwa. E kontinye egzije Okap pwòp. Li ka pwòp vre. Pa janm abandone, nunca te rindas, never give up.